Lespri, se lavi. Pawòl ou se li menm k ap fè nou viv. Pawòl ou, Granmèt, se laverite. Alelouya, alelouya, mèsi Bondye pou bèl pawòl ou. Alelouya, alelouya. Jodi a, n ap pale de sakreman konfimasyon an. Tèm nou pou ribrik jodi a se sakreman konfimasyon. Se youn nan sakreman inisyasyon kretyèn yo. Nou sonje inisyasyon kretyèn nan, li genyen 3 sakreman ladan l. E pou tounen yon kretyen otantik, yon kretyen konvenableman nan legliz katolik, fòk ou resevwa 3 sakreman sa yo. E sakreman sa yo, yo rele yo sakreman d'initiation chrétienne paske yo inisye w nan lavi Bondye a, nan lavi Kris la. Sakreman sa yo se batèm, kominyon ak konfimasyon. Pa bliye, batèm nan rantre w nan fanmi Bondye, daprè sa nou li nan Galat 3, 28. Lekaristi oubyen lakominyon mete w an kontak dirèk avèk Kris la, li rete nan ou, li pèmèt ou, Kris la rete nan ou, ou menm ou rete nan li, daprè sa nou li nan Jan 6, vèsè 53 a 56. Konfimasyon an li menm, li ranfòse e konfime Lespri Sen ou te jwenn nan batèm nan. Sakreman konfimasyon an fè w granmoun nan lafwa, li fè w tounen sòlda Kris la. Lè nou li nan liv Travay Apot yo, chapit 8, vèsè 14 a 17, men sa nou jwenn. Lè apot yo ki te Jerizalèm tande Samari resevwa pawòl Bondye a, yo voye Pyè ak Jan ba yo, yo desann Samari, yo lapriyè pou moun yo, pou yo te resevwa Lespri Sen an, li potko desann sou pèsonn pami yo. Yo te batize sèlman nan non Jezi Granmèt la. Konsa, mesye yo poze men sou yo, Pyè ak Jan, epi yo resevwa Lespri Sen an. Se konsa yo transmèt Lespri Sen an. Lespri Sen an transmèt pa enpozisyon dè men moun ki te resevwa Lespri Sen an deja. Pou w resevwa Lespri Sen, fòk gen enpozisyon dè men moun ki gen Lespri a. Paske si ou pa gen Lespri Sen, ou pa ka transmèt Lespri Sen. On donne ce qu'on a. On ne peut pas donner ce qu'on n'a pas. Si ou menm ou pa gen Lespri Sen, menm si w fè jès enpozisyon dè men sou tèt moun nan, ou pa transmèt li Lespri Sen. Ou ka transmèt li tout sa ou vle, men sof Lespri Bondye a. Men Lespri Bondye a, pou transmèt li, fòk ou menm ou te genyen l. E, daprè sa nou li la, nou li ke moun ki te resevwa Lespri, ki te batize, resevwa on pòsyon Lespri nan batèm nan. Men batèm nan, Lespri Sen sa a pral ranfòse, se avèk sakreman konfimasyon an ou pral ranfòse Lespri Sen an. Sa vle di ke pou resevwa Lespri Sen an, se nan men yon minis òdone, yon minis ki otorize, ki prepare pou sa. Se legliz la ki bay otorizasyon sa a, se lasanble dè zansyen ki bay li. E sesi depi nan tan apot yo, bon, jou Jezi resisite a, l te transmèt e li te soufle sou apot yo pou l di yo, menm jan Papa a voye m nan, m voye nou tou. Recevez le Saint-Esprit. Jan 19, Jan 20, vèsè 21. Alò, depi lè a, nan tradisyon apostolik Legliz la, Lespri sa a kontinye transmèt de jenerasyon an jenerasyon pa lenpozisyon dè men dè zansyen. Nan travay Bondye a, tout moun dwe anime de yon sèl Lespri, Lespri Jezikri a, pou nou inifòm nan travay Bondye a, pou chak moun pa gaye nan dezòd ap fè zafè pa yo. Tout moun dwe anime de yon sèl Lespri. Lè yon timoun fin kominye, fòk li konfime, se pa ou fin fè kominyon ou fini, non, inisyasyon kretyèn nan poko fini kay moun sa, lè w fin fè premyè kominyon, pou l, fòk li, fò w konfime pou w kapab resevwa efizyon Lespri Sen an. Efizyon Lespri Sen an, se sa apot yo avèk tout moun ki te la yo te resevwa jou Lapannkot la. Se yo menm ki te fèt sou apot yo ak tout lòt moun ki te la yo jou Lapannkot la. Se sa nou te di deja. Pa bliye, Lespri Sen an, se Lespri Papa a e Lespri Pitit la. Li la pou l gide nou, pou l gide lavi espirityèl nou. Li se pwofesè nou nan lapriyè, se Lespri Sen an k ap pèmèt li mache nan liy Jezikri a. Se Lespri Sen an k ap dirije Legliz la, Legliz Jezikri a. Se Lespri Sen an k ap mennen nou nan tout verite a. Tou sa nou pa t fin konprann. Verite a potko tout sa verite a potko revele nou se tout sa Jezi li menm potko ba nou lè l te sou tè a se Lespri Sen an k ap mennen nou. Jan chapitre 16 vèsè 12 et 13 kisa l di nou? Li di nou konsa ke se Lespri a k ap mennen nou nan tout laverite li p ap pale nou de li menm mais il vous dira ce qu'il aura entendu et il vous annoncera les choses à venir. San Lespri Sen an, ou pa kapab disène. San Lespri Sen an, ou pa kapab viv lavi relijyez ou, lavi espirityèl ou. San Lespri Sen an, ou pa kapab grandi nan lafwa. Ou bezwen prezans Lespri Sen an pou w kapab avanse. Se pou sa lè apot yo te rive, yo tande Samari resevwa pawòl la, yo voye Pyè a Jan al ba yo Lespri Sen an pandan se tan moun sa yo te batize nan dlo deja, men l voye Lespri Sen an al ba yo, li voye apot yo al ba yo Lespri Sen an. Sakreman konfimasyon an, Tèks sa a montre nou ke bèl e byen ke li la a, paske moun Samari yo te batize deja nan dlo, epi avèk prezans Pyè e Jan, y al fè enpozisyon dè men pou yo, pou transmèt yo Lespri Sen an. Sa vle di, lè w fin batize, fò w konfime pou w kapab resevwa lefizyon de Lespri pou konfime e ranfòse Lespri Sen ou te jwenn nan batèm nan, frè m ak sè mwen yo. Wi zanmi oditè ak entènot, si w poko konfime al fè al fè sa. Si w gon timoun ki poko fè sa tou ankouraje l fè sa paske san sakreman konfimasyon an ou pa gen lespri Bondye nan ou, ou pa genyen lespri sen sou ou paske lespri sen an tankou nou te di w deja se pa lenpozisyon dè men. dè zansyen ke w resevwa l nan linye apostolik la, moun yo sòti depi nan tan Jezi, pa enpozisyon dè men, yo transmèt ou Lespri Sen an, e egzanp lan se te Pyè ak Jan k te ban nou l nan Samari, nan Ak dèzapot 8, vèsè 14 a 17. Kenbe la, pa lage, n ap tounen pou yon lòt ribrik ankò. Ale.